Trè byento m prèske pou bò la. Epi se ou menm wi papa m pral pou ban m bakòp wi frè. Ah, li pa fasil monchè. Bon konnen fanm nan dèyè do m menm m pa t ba w bakòp. De tout fason menm, jere may ou w ap bon nan may ou. Ou konnen ti bagay yè swa a m chanje wi. Kounye a m pral antre anndan la, m pral prepare soupe a pou ou menm on style ti bagay aswè a. Sa menm, pou se dlo je m ki pou veye menm. Ok papi. Bye. Cheri m ap tann ou tande cheri. Mwen se grangou la tande m fatige. Dakò papi m ap prepare. M ap tann ou la kounya la. Fè rapid ou pa rete non. Non. Ok. M pral sòti, ou kwè m pral sòti? Wi. Ok. Manmi ou prè bebe? M prè wi papi m ap vini. Ok. Dakò. Daniel! Men manje a wi cheri. Mèsi cheri. M pral pran ji a pou ou. Ok bebe. Dakò papi. Waw! Ah, li bon. Ah, manje tout wi. Bon, m jwe w ap manje. Bon, le chéri. E prè papi? Ah wi. Anfòm. Wi. Nou sòti pita la. On pral sòti? An, m pral travay pou m bliye. Ou twò kontan, hein? Ti tato a, wi. Men cheri, pou kont ou manje sa, cheri? Non, men papi pa anpil, yon ti kal manje. Ou ka manje sa yon bouche lè w lage. Cheri, ou pral ale? Enben, m ap manje rès la. Cheri. Toto, ti kal manje sa m ba ou, ou pa ka manje tout. Manje, cheri. An manje pou ou aprann nan lèt. Cheri, lè a rive, bebe. Ou ale? Ale, m ap tann ou. Pa rete non. Bon, cheri, bye. Dakò, bye. Oh, Stania! Oh, sa k ap fèt, manman? Sa k ap fèt? Kòman w ye la? Mwen byen, cheri. Tata, sa w genyen? Kounye a avè m w ap panse, cheri? M konn sa. M konn sa, cheri. Ou si panse avè m w ap panse? Avè m w ap panse. Paske w pa wè m lontan. Men m vini, cheri, men m vini. Si w gen pwoblèm mwen deja, Ou vin deranje. Tande sa, m ka fè yon ti chita bò kote w? Si sa pa pwoblèm. Si w vle. Pa gen pwoblèm. Ou menm plezi. Mèsi wi. Ay, di m non. Pitit, m pa janm wè w. Ban m nouvèl Dondji non. Ah, Dondji? M pa wè Dondji menm non pitit. Kòman w pa wè l la, anben, ou pa tcheke sou li ankò? Jan w te renmen ti nèg sa, di m non. Jan w konn ap pale de ti nèg sa. Bon, se. Bon pitit, depi w ap pale de Dondji a pitit, m pa yon moun konsa, se vre. Men, ou konnen, pa janm mwen, m toujou ap panse avè l pitit, m anvi wè l, m pa ka wè l. Epi pitit, pa de sa pitit, m tèlman bezwen w pitit, m gen yon zen pou ou. Ban m zen an non pitit, ki zen l ye la? Depi w di w ap ban m zen, m konnen yon bon pawòl. Di m non, ki zen l ye? Pitit! Mwen kilè? Aprè, detan m ap mache pitit, epi m ap flannen. Epi m tande yon mesye ki rele m. Epi, m pa menm sou sa menm non, epi m fè yon ti koudèy, gade. Kay m tande se yon bòs. M di, oh, bòs menm? M di, jan m te bezwen yon bòs pitit. Bòs la rele m epi nou kanpe, n ap pale, pale, bay. Epi n ala, epi bòs la mande m pou m ba l nimewo telefòn mwen, kontak mwen. M di, m pa gen telefòn, mennaj mwen kase telefòn mwen, bay sa yo. Ou bay bòs la yon pawòl, ou tande bòs. Pitit, li di, ah cheri, pa gen pwoblèm pou sa yo, se a bòs w ap vire, se a bòs w ap mache. Menm kote a, gade mwen. Men kòb. Oh oh! Al achte telefòn. Mwen menm m tèlman sezi. M sezi epi apre sa m kontan, m kontan. Kote m ap di sa? Menm telefòn nan m pako achte non pitit. Lajan fè yon lòt bagay pitit. Ou konnen. On bòs ou di m ou jwenn pitit. Wi. Mezanmi. Menm jan sa w fè avèk kòb telefòn nan menm? Konnen. M achte sa pou m gen achte, sa m te bezwen, m achte. Epi apre sa, rès ti kòb la, m pran l mete la. M ki telefòn ou menm. M pa t vle bay li, ou konprann? M te bezwen yon kòb, bay sa yo. M t ap di w lè w kwaze a bòs la, bòs la ap mande w telefòn nan pitit. Anben antoulèka pitit, m byen bezwen bòs ou. Ou pa tcheke youn mwen Joana. Ou pa konnen m nesesite yon nèg. M ap fè sa pou ou cheri. Anben oke, m pa prese non, baz m nan wè. Anben oke. N ap ale. Kilè n ap wè la menm madanm? Fò nou wè, gen zen, gen zen. Ou konnen mwen, m toujou konekte, m toujou la, rele m nan telefòn, fè m konnen. Anben oke manman. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Oke. Di m non, kouman w fè tris konsa cheri? Esplike m. Sa pa enterese w? Non, m pa konnen. Si m, sa gen dwa pa ka pa enterese m men m ka ede w. Nan kisa w ka ede m? Lè w fin di m sa w ap di m nan, epi mwen m pral pran desizyon m. Ou bezwen konn kisa m gen? Yeah. M pèdi mari m. Ah! Monchè, yon moun mouri, yon nèg mouri, sa k genyen? E Bondye, e Bondye, e Bondye ou pèdi an? M pa di m pèdi Bondye. Bondye premye. Men sa m pèdi a dezyèm. Ebyen sa k gen cheri, youn ale. Youn ranplase? Dayè m te byen renmen w. Ah, meyè pou Lafrans. Pa fè m ri dan Lawrence. Se mwen e jwèt w ap fè poutèt. Sa k pase dènyèman an, li poko satisfè pou ou? Cheri, ban m di w yon bagay. M pral di w yon bagay, èske w ap tande m? Ban m yon ti chans pou m. Ou wè viv san ou, sa fè m lapèn. Lè ou bò kote m, mwen santi kè m kontan. Anpil, anpil. E si w ta ban m kle kè w, sa t ap fè m byen anpil. Ou mèt kwè m si w vle cheri. M vrèman renmen w. Kle kè m? Wi cheri. Ou pa gen anyen pou fè? Ou pa gen anyen pou fè? M ta swete, m panse ou ta gen yon bagay serye pou ta fè. Paske mwen, ou annuiye m twòp. Ou annuiye m twòp, men. Mari m fèk mouri, ou vle pou mwen ranplase w. Ebyen cheri. Sa pa enterese m, sa pa enterese m, ok? Sa k fè m rive sou ou an, pou le moman, se pou w ka pase strès lan. Ou konprann sa m di w lan? Imedyatman, misye gentan mouri, epi ou jwenn youn, m kwè w ap anfòm. Ou konprann sa m di w lan? Ou p ap nan panse ankò bagay sa yo. M pa kwè non. Ban m di w yon bagay. Imajine w, kijan w santi w lè w fè yon nèg ki renmen w ap soufri? Woy, ban m tèt fè mal, James fè m tèt fè mal. Konbyen fwa pou m di w, ou pa nan sans mwen, ou pa nan may mwen, m chèche w, m tounen w, m pa wè w, ou pa nan sans mwen. Konbyen fwa pou m di w sa ankò? W ap lonmen m, w ap di m a ou mouri. M byen mouri. M te bezwen w, m te bezwen w, m te bezwen antre nan vi w. Ebyen se ou k touye l. Bon, sa ou pa ka konn sa non. Ou pa ka konn sa. Ou pa ka konn. M ap konnen non. W ap konnen men se pa kounya. Ou poko janm deside toujou? Non. Ou konn sa, ou konn sa m ap di w? M ap ba w yon pwovèb granmoun lontan yo te genyen. Ou wè kote fè a cho a, se la w tou bat li. Ou wè si w kite l fin frèt nan men w, lè sa w pral fè plis kòve. Ou pa ka renmen m pou w ap fè m soufri cheri. Ou konn sa m di w lan kounya la lè w pral deside a lè sa mwen menm. Lè sa m pap sou ou, ou konprann? Swa lespri m gentan okipe, bagay sa yo kèlkonk. Ebyen, pa gen cho. Lè w deside a mwen m ap tann ou, ou konprann? A e jènjan m ye, bagay sa yo. Ou konprann sa m di w lan? Sa, ou menm ki te fè sa? Ah. Kote la sa? M nan doudou yon vye mouchwa wouj nan pòch li. A e maji w? Ladan mwen. Dezòd. Kote ki la sa? Ah ah! M pa wè sa. Ye byen tris mwen, lòt la soti kote l soti al vin anmerde sante m. E mwen m di l m pa sou li. Antoulèka, al lakay mwen. Se kiyès? Se mwen, sè. Oh, sista? Sè. Antre non, manman. Hey, kòman w ye, sè? Byen. Sa w regle? Mwen la, sè. Chita non. M pa lago, cheri. Sa w regle non? M wè se flè w ap voye. Wi, mèsi. Men mwen wè w byen bèl. Ay, ay, ay. Ki frè a, kòman frè a ye? Li pa pi mal, l al travay. Ah, l al travay. M pa janm wè w lage m, sè. M pa lago, cheri, m pa lago, ou konnen. Lè w gen fwaye, ou konn kòman sa ye. Wi, frè m. Mwen di fè m pase vin wè w. Bagay sa i fè m bay mwen te vin mete w lakou an, paske w pi gran sè m, ou konnen manman nou mouri, e tout nenpòt bagay mwen. Sè, ou gen mennaj? Non, sè. Ou chonje ti patnè mwen te konn ap pale w sou li. Ou konnen sè kòman jan ba yo. Misye di renmen m sè mwen sè, ti patnè a di renmen m. Li konnen lè mwen di renmen m, mwen menm mwen pa kache di w sa sè m renmen misye tou. M pa konnen mwen vin mete w la ou pran la sa kòm ou pi gran. Manman nou mouri e ou menm pou di m la mwen di konsa va m pran bra mwen te pale a misye ki vin pale avè w avan paske ou konnen fè m vin di w sa mwen te la ou pran sa ou di la sa pou ban m yon konsèy sè. Pou m dabò la, ou konnen manman nou mouri. Kèlkeswa tèt kase m genyen an, se mwen k ap pote l. M pa kwè pou w ta gentan renmen avè l san m pa konnen. E fòk ou ta mennen misye devan nou pou mwen wè ki jan de moun li ye. Bon, m pa menm kwè w konn paran l menm. M konn paran misye, sè. Misye yon bon ti gason ye. Li di li renmen m, i mwen kwè li renmen m, mwen trake mwen. Ou konnen sè, ou fè mennaj tou, ou konn kòman bagay yo ye. M fè mennaj tou, men m gen laj mwen, ou timoun ou ye. Men, pwoblèm ki gen nan mennaj, ou konn ki pwoblèm ki gen nan mennaj? Gen kout zam, gen goumen, gen tout bagay. M pa ta vle pou w ta youn nan. Ou konnen, mwen konn sa ou di, mwen konprann byen sa ou di m, e pa manti sa ou di m sè. Pero, fò w ka konprann mwen tou. Pa gen pwoblèm, sè, misye vin pale avè w. Paske mwen menm pale a misye, misye di dakò pale avè w. Paske mwen di e pi gran sè m ou ye, nenpòt bagay m ap fè, fò m mete w lan yon pwen pou wè sa. De konsèy ou pou ka di m sa pou mwen ka fè. Paske ou konnen mwen p ap fè anyen de dous, sè. Epi ou di m, ou konnen ou p ap mete m lan move chemen pi gran pase m, e pou sa mwen vin, jis la mwen vin mete w lan yon pwen pou di m ba mwen konsèy, sè. Enben oke, m ta renmen pou ta gen yon vi menm jan w wè mwen menm m ap viv a mari m nan. Konsa pou m ta swete. Swete byen pou ti nèg la bon, depi l parèt devan m m wè l bon, pa gen pwoblèm. Men sèlman piga gen kont, piga gen anyen. Ok, m pa gen pwoblèm. Misye ap vin pale avè w dimanch. Misye ap vin pale avè w, m ap rete tann misye dimanch si Dye. Ok, pa gen pwoblèm. Kounye a w al gen mennaj. E sa papa. Ok. Ou konnen sè m p ap ka rete, ou konnen mwen sou yon jan prese. Apre dimanch si Dye vle m ap vin. Ou pral kay menaj la? Non, dimanch si Dye m ap pote l. Ah, ok. Wi, paske m prale fouti sot. Wi papa, kounye a nou gen menaj papa. Nou e sa m bezwen. Oh non, m p ap la, bon, ou konnen sè m ou ye. Dakò cheri, sista m nan. Mwen kontan wè w, sè. Dakò bebe m, dakò pitit fi m. Ok, m ale sè. Enben ok sè, n ap rewè. Aha, dimanch si Dye vle. M ap tann nou. Ok. Frida. Ok. Salye frè a pou mwen. Enben ok cheri. Ok. Dakò. Sè m pral gen mennaj. Kounye a nou toulède nou granmoun. Tout moun granmoun tèt yo. Hey! Se bagay la wi timoun nan aye. Kite l mitan li, m ap kite li dja. Gran bòs! Ou wè m chita la pou gran bòs w ap fè bagay, sa k gen menm? Ah, ou konnen nèg la e menn. W ap fè yon ti spò la menm? Ah, ou konnen. M renmen sa papa. Oh, ou bliye mwen pa miche non menn. E sa l ye, sa k regle menm? Ah, nèg la nèg poze menn, sa vre menn. Ou konnen papa, nèg poze. Ah, ou konnen mwen poze m ap gade. Nèg vin fè yon ti flannen sou plas la la papa. Ah, m sot fè yon ti espò la. E vre m renmen sa wi. E wòl bòs ou ye, ou gran bòs ou ye papa. W ap jere bòs ou. Yon misyon pou ou menm, pou rezoud pou mwen. E vre man. Ah, ou konnen menn. Yo, pandan m te kanpe bò lakay la avan yè, yon bèl ti ledi menn. Bèl ti manman nwa. Ou konprann? M gen enpresyon ou konn ti manman sa a. Ah, ok. M gentan wè kiyès. Yon ti dam bèl wotè. Manzè gen bèl fòm, li gen fòm koka. Egzakteman. Ou wè kiyès w ap pale a. Baz, m p ap ba w manti. Kòm e gran bòs ou ye, m te gentan lage nan dèyè manzè wi. E gran bòs ou ye papa, m pa konn kòman w ap ede m. Oh! Frè pa m, pa fè sa monchè. Ou pa tcheke gran bòs la. E vre? Ah, monchè, ou konnen tout bagay pa fasil, pa difisil pou mwen. Gade kouzen m gen mesye. Epi sa k gen menm, kòman w ap jere m la menm? Ah, ou konnen, ban m do pa w la, an palan de sa. Ou konnen, e gangstè lari a w ye, sa vle di misyon sa e lanmou li ye. Yeah, grenn pou mennen, grenn pou mennen. Misyon sa lanmou li ye, yo k ap jere misyon sa yo menm. M ap kite misyon sa nan men w menm pou jere pou mwen. Epi pa gen cho non bòs la. Pase kouzen m ou ye, gran bòs ou ye, sa nan menm papa. M pa ni non menn, paske ou konnen nenpòt bagay, mèt tcheke m tande menn. Ebyen sa k gen menm? Ah, ou konnen, m ap fè yon ti espò la menn, bagay. An palan de sa menn, bagay sa, ou konnen m pa p fè anpil tan non, m pral rete menn, bagay sa, ou konprann sa m di w la? Epi misyon nan men w, nenpòt sa k rive, pou fè m konnen. Ebyen pa gen cho non gran bòs. Ah men, m ok, an palan de sa, m p ap twò rete non, ebyen, men kenbe sa. Wa bon di w tande menn. Men kenbe sa. Pa gen cho non gran bòs. Ok. Respè. Non, nenpòt. Pa gen cho non, ou konnen de tout bagay, tout bagay ap regle papa. Konn sa m di w la, tout bagay ap regle. Ay, pa gen pwoblèm. Men, depi w wè ou rezoud misyon an, rive lakay la, epi mwen, m ap al nan ofisin nan, epi m ap rive sou ou, tande. Ado gran bòs mesye. Epi ale non frè. Sa pa anyen non, se pou bwè dlo. Lè w fin fè misyon an, epi m ap jere w, m ap peye w. Tande. Ban m di w yon bagay, ou konn sa k pase? Kounya la ti manzè e mwen k ap veye l tande frè. Nenpòt sa k ta tonbe, m ap fè w konnen. Pa gen cho, pa gen cho. Se e bòs mwen ye, ou konprann? Pa gen cho. A w ap jere m a kèl moman. Ou konnen. Nenpòt pwoblèm gen, w ap jere m. Ay, pa gen pwoblèm. Ou konnen m p ap twò rete non, m pral gon bagay, m pral gon randevou m prale la, y ap tann mwen la. Pa gen cho, pa gen cho gran bòs. Yeah. Kaka mesye. 1000 goud wi. Sa yon gran bòs vre wi. Monchè m ap kenbe misye. Epi, m gen sponsor dèyè m. lage sa nan men gran bòs la la, epi pou l ka jere m, epi pou m ka rive sou ti manzè. On jan, pa gen cho non. Sa m ap fè la, m prale. M prale.